Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Sòm 42, vèsè 1 a 2. Menm jan yon bèt anvi bwè dlo larivyè, se konsa mwen anvi wè ou, Bondye. Se pa ti anvi mwen pa anvi wè Bondye, Bondye ki vivan an. Kilè m ava ale pou m adore Bondye lakay li? Tit meditasyon an, Jèn biblik yo. Nou tout te koupab de neglije moun nou renmen yo. Nou souvan chwazi sa ki konfòtab pase envesti nan yon relasyon. Sa ki pi tris la se ke nou ka fè menm bagay la ak Bondye, malgre ke se pa sa nou vle fè. Pratik biblik jèn yo se yon mwayen pou ede nou konsantre nou sou Granmèt la ak sa ki enpòtan pou li. Se yon opòtinite pou nou mete lòt bagay sou kote pou nou kapab chèche figi l epi tande vwa l pou nou kapab gen yon relasyon entim ansanm avèk li. Pou n kapab chèche genyen prezans li. Se yon tan nan preparasyon ki mennen nou konsantre atansyon nou sou objektif ak volonte Papa nou ki nan syèl la. Anpil moun pa eseye jèn paske yo twouve li difisil. Yo pa konnen kijan yo kòmanse oswa kilè yo jwenn tan nan fè li. Men, si nou wè jèn pou sa li ye a, sa vle di yon bagay ki egzije, yon bagay ki egize vizyon espirityèl nou an, entansifye dezi nou pou Bondye, epi mennen nou konprann direksyon li, lè sa a, nou pwal vle pratike li de tanzantan. Èske w ap rele nan pye Papa a pou plis nan li? Èske w bezwen konnen volonte Bondye konsènan yon domèn patikilye nan lavi w? Jèn nan Bib la ka ede w mennen sitiyasyon an kote zòrèy ou pi byen file, lespri w pi klè, epi je w fikse sou Senyè a ak plan l yo. Poukisa ou pa eseye chèche konnen l? Souvan m ap pale avèk de konfrè, avèk de zanmi, yo konn di m yo pral nan jèn, swa yon 40 jou jèn, mezanmi 40 jou jèn. Men, m konn poze kesyon tou. Sa pa gen lontan non, 3 jou de sela depi m poze yon zanmi m, ki objektif ou pandan 40 jou jèn sa w genyen an? Nou konn sa l reponn mwen? Mwen bezwen marye. Sa fè m santi ke vrè objektif jèn biblik yo, se pa sa ke li menm li konprann. Menm jan tou gen anpil dè otorite ki toujou ap fè 40 jou jèn oubyen m pa bezwen konnen kantite an, men objektif jèn yo vrèman lwen yo. Frè m ak sè m yo, sa ke m vle fè nou konnen, se pa kantite jou an ki enpòtan. Ou te ka pran 2 zèdtan jèn sèlman. Men lesansyèl, ou sipoze gen objektif poutèt pou w kapab vin pi prè Kris lan, pou w kapab tande vwa li, pou w kapab eksperimante vi w ansanm avèk li e li menm ansanm avèk ou, pou w kapab gen yon relasyon ki pi sere ansanm avèk li, pou w kapab wè prezans li, pou w kapab manifeste glwa l ansanm avèk li. Lè sa a, ou konn sa k pase? W ap toujou renmen rete nan prezans li. W ap toujou vle yon èt ki trè espirityèl. Ou wè lè sa a? Mond lan te mèt ap kraze, men w ap santi w konfòm. Ke Bondye beni w.